Bonjou ou bonswa tout moun, non pa m se Julson, yon envestisè nan kriptomonè. Mwen deside fè ti kout pale sa nan lide pou m pale nou de kriptomonè, pou m di nou kisa li ye, ki enpòtans li e kòman li kapab itil nan kominote nou an. Mwen te fè konesans ak gwo teknoloji sa nan lane 2020, avèk teknoloji sa mwen aprann anpil bagay. Yon ti pale sou kriptomonè, kisa ki yon kriptomonè, istwa kriptomonè, enpòtans ak itilite kriptomonè, kòman blockchain ka kontribye nan yon pi bon Ayiti. Kisa ki yon kriptomonè? Yon kriptomonè se yon monè nimerik ou ankò yon monè vityèl. Tranzaksyon ki fèt ak monè sa yo pa kontwole pa okenn bank, se pou sa yo rele li yon monè desantralize. Istwa kriptomonè. Kriptomonè ke nou ap pale aktyèlman la te konkretize yon 31 oktòb nan lane 2008, pandan Bitcoin te rive sou mache a. Bitcoin se te premye kriptomonè ki te kreye, li te envante pa yon moun ki rele Satoshi Nakamoto. Itilite kriptomonè. Kriptomonè pèmèt ou transfere lajan sou entènèt lan san ou pa bezwen okenn entèmedyè tankou yon bank oswa sèvis pèman. Kriptomonè an pèmèt ou achte ak vann byen ak sèvis sou entènèt lan. Ou ka itilize kriptomonè an pou w peye e touche yon fòmasyon oswa yon bagay ke ou achte sou entènèt lan. Kriptomonè an pèmèt ou transfere lajan atravè mond lan prèske imedyatman, 24 sou 24, 7 sou 7 jou ak frè ki ba. Kriptomonè an se yon sous denvestisman tou, kote ou kapab envesti lajan ou ladan l olye ou depoze kòb ou labank e ki pral pèdi valè chak ane atravè enflasyon an k ap pran valè. Kòman blockchain kapab kontribye nan yon pi bon Ayiti? Pou yon pi bon Ayiti, blockchain kapab kontribye nan diferan domèn oubyen nan tach sa yo, pataje e sekirize done medikal yo, sistèm swivi anti-blanchisman, anpèchman fwod nan eleksyon, sekirize idantifikasyon pèsonèl, pèman transfwontalye, kreyasyon kontni orijinal, kontra entèlijan. Pou tach nou genyen, nan sektè mizik ayisyèn nan, nan sektè aktivite imobilye, sistèm pou transfere lajan, jesyon ak envestisman, sekirite sètifika nesans ak desè.